Mamaños, me siento culpable, coño. Buenos días, buenas tardes, mi gente TikTok. Bonjou, bonswa tout moun, oditè, oditris k ap tande videyo sa. Mezanmi, envite pa kapon. Mwen tounen avèk menm mesaj la pou nou, sa k vle pran l oserye, pran l oserye, sa k vle pran l o blag, pran l o blag. Mal avèti pa tiye kokobe jan m di nou an. Tande mesaj sa m pral pase pou nou la, li enpòtan pou chak grenn ayisyen k ap viv Sendomeng. Ou menm ki tande l, pataje l avèk fanmi w yo pou yo ka gen enfòmasyon de sa k pral pase a. Tande klè. Se sa m ap di yo. Paske ou konn ou fè priyè se de 3 moun ou wè ki tande priyè a. Sa vle di lè w voye mesaj la yo pa li l. Ebyen e pou byen yo. Dimanch si Dye vle. Dimanch k ap. Ebyen dimanch lan, jodi a m kwè se 20, jodi a 24, jodi a 23, jodi vandredi, jedi, vandredi 24, samdi 25, dimanch k ap 26. Veye zo nou. Ap gon imigrasyon nan Babalo Fiou sa, nan zòn Igwe moute tout Babalo Fiou sa, depi dimanch. Mezanmi, sa k pa byen, ranje kò nou. Gason pa kanpe. Depi w pa gen bon papye, pa pran lari a. Me siento culpable! Si papye w fini, chache kote w met kò w. Eta ti kat fini an, y ap pran w avè l. Imigrasyon an pa jwe non mezanmi. Mwen di nou sa, se pou nou kapab aranje nou paske jan Ayiti ye la kounye a, sou plan sekirite, se yon lòt, se yon bagay dwòl. Sou plan ekonomikman tou, se yon lòt bagay. Pou yo ta pran nou konsa, san anyen, voye vini a vye rad travay nou. Lè fini, lè nou vini Ayiti ankò, se Bondye k ap veye nou pou sekirite. E monchè o, bagay la pa bon. E w wè kote Etazini ap depòte moun la, nèg yo kòmanse fè, nèg yo kòmanse ap imite tou. Ebyen, dimanch si Dye vle, imigrasyon, Babalo, Fiousa, Belong, Igwey, Ranje kò nou mezanmi. Li ka pwolonje jis lendi tou. Konprann? Antouka, veye zo nou. Ladyèvèti pa tiye kokobe, se zanmi pa w, frè pa w fè ki fè nou konn sa. M an dirèk Ayiti kote w wè m ap ba w mesaj sa a la, nan zòn depatman de Lwès. Lè w wè prezidan Abinader pran pòz l ap di w wi, l al nan Loni la, l ap di w Ayiti, l ap pale pou Ayiti a. Men se pa renmen l renmen nou vre, se pou yo ka fè kapital yo sou do nou, se rat mòde soufle yo ye, nou tou konn sa. Veye zo nou, veye zo nou, veye zo nou, si yo lage nou Ayiti kounye a mezanmi, li p ap bon pou nou. Fon fason pou nou kapab pa kite yo lage nou Ayiti, paske Ayiti li prèske enpratikab kounye a la. Ke Bondye beni. Mal avèti pa tiye kokobe.